pa m se Maxi Joasner. Ou se mari madanm sa? Mwen se mari Immaculat Guérissaint. Sa n gen la menm? Bon, mwen pa gen anyen. Avan sa tou, m salye w Mèt Mak, m salye tout moun k ap koute radyo Préférence FM. Tout popilasyon an. E tout popilasyon an tou. E mwen menm mwen nan zòn nan, depi m piti nan zòn nan, m se yon moun ki nan zòn nan depi lè m te gen 7 mwa bebe. Egal mwen vin arive grandi, se la m fè tout afè m. E m vin arive gen 44 an sou la, m pa kwè gen yon moun nan zòn nan ki ka di men sa m fè, men sa m pa fè. Egal mwen menm avèk Sonsonn, nou te zanmi lontan, anpil. E nenpòt sa k pase nan li menm, li toujou rele m pou l ap rakonte m. Sa Sonsonn nan ye menm? Sonsonn nan se yon ougan li ye. Yon ougan? Wi. Pandansetan. Nou chak a yon sè? Nou chak a yon sè, egal nou viv de kon frè. Sa vle di mwen m avèk li, nou pa konn gen pwoblèm. Mwen sèlman leve yon jou, epi mwen gon yon ti demwazèl mwen. Li konn toujou ap jwe ansanm avèk li. Men m vin rive nan yon moman, m vin gade, m wè plizyè de tan, m wè pa gen jan vi a te ye a, se pa konsa l vini. Kounye a mwen di ti pitit la, e mwen wè Sonsonn, jan l te konn ye ansanm avèk ou a, e pa konsa l ye non. E ralanti m mwen silvouplè. Bòkò Sonsonn? Lè ti l, wi. Bòkò Sonsonn? Wi, bòkò Sonsonn. Kounye a, mwen vin, ti pitit la vin ralanti de li. Kounye a, lè l te konn pase, l te konn di m bonjou, l te konn rele m. Pa gen bagay konsa ankò. Kounye a, se pandan ke mwen vini, te gon yon sitwayen ki rele Paduray, ki toujou gon plent li pote de yon lòt patnè. Kòman sitwayen rele? Paduray. Paduray? Wi. Kounye a, l pote yon plent de yon sèten Beken. Beken Guérissaint, li di ki toujou pase bò jaden li, li di bannann nan ap pèdi. Kounye a m leve nan maten, mwen rele Imakila, m di bon, se pou Beken ranmase karaktè l, ranmase santiman l, paske si ou jèn gason, toutan yo gon plent y ap pote, e nou toujou ap pale w, men jaden moun sa a tou, fò mè kale l vag pa pase la, pa pase bò kote l. Paske si moun nan gentan ta tripotay pou tèt li, menm lè e pa ou pran l, se yon lòt moun ki pran l, se menm jan an tou, chay la ap toujou tonbe sou do w. Pandan m di sa nan maten epi nan apremidi, nan demen maten, Louisna Guérissaint rele li, e madanm ni, li rele l, li di, bon, Sonsonn vini m pale w. Li di non, ou pa bezwen rele m, bò isi a se mwen k tripotay, se mwen k vèmin, se mwen k malfektè, ou pa bezwen rele m. Kounye a m rele Guérissaint Imakila, mwen di l, wè sa nou t ap pale de moun yo ki t ap pot plent lan? Wè lematen lè nou leve, chak sa nou di la gon bougonnen. M di fò nou rete atantif pou nou swiv kisa k ap pase. Yè apremidi, yè maten m leve m ale nan jèn. Lè m vini, mwen rive nan ri Benwa, mwen gen kouzin mwen, kouzen mwen, ki te chita. Se lè m rive, kounye a, ni kouzin mwen, kouzen mwen, e kouzin mwen, e kouzen mwen, yo mande m kisa mwen gen, kisa mwen gen avèk Bòs Sonsonn. Mwen di m pa gen anyen avè l. Li di m, Bòs Sonsonn pase la, li pa t konnen si se mwen, si se fanmi m ou te ye. Li repete ke te gen poud ki te simen devan pòt kay li. Mwen pran mouchwa wouj, mwen mare ponyèt mwen, mwen vin ranmase poud lakay li. Men m pa kwè w ka gangan. Si w gen poud ki tonbe bò lakay ou, se ou k gangan, se ou k dwa deside pou w ranmase afè w. Paske m pa madoukal, e li m avèk madoukal ki ka fè tout bagay sa yo, m pa madoukal, m wè tout chay la se sou do m nan, chak kafou li rive, se konsa l ap lonmen non. Mwen menm mwen pase, mwen menm tout sa m vle fè, li kòm pandan ke lè m rive nan apremidi, te l ap pale lakay li, li di wi li gen pou l fè manda, o mwen di m ap rache l, m ap koupe tèt li. Mwen menm mwen santi ke de sans li pale a, maten an m leve, mwen pase, m al nan tribinal, m al nan tribinal la, mwen fè yon lèt de plent, ke li menm pou kèlkelanswa sa m ta genyen.